la. E kòman Bondye li menm, depi w nan Bondye, Bondye gen pou woule opwòb la. Ki vle di, opwòb pa nou deja woule deja atravè Jezi. Donk se tann n ap tann lè. Nou kapab pwononse l depi kounye a la, paske depi se nan Bondye w ye, opwòb ou pa ka rete ankò, paske Jezi pote opwòb la. Se sa k fè nan Galat nou wè ke li di konsa, modi, madichon, malediksyon, ke nou te etidye lòt jou, malediksyon ak benediksyon, madichon sou tout moun ke yo mete kisa? Sou yon kwa. Se sa k fè w ko wè kwa a te tounen yon sijè, yon objè dopwòb. Se sa k fè ko wè moun tankou Pòl ki te konprann kisa Pòl te di, li di, Je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Men, kisa ki pase? Tout lòt yo ki pa konprann yo, Menm Simon de Sirèn, lè ke Jezi pa kapab ankò, sòlda women yo pap manyen kò a pou ou, paske yo konnen se yon bagay opwòb li ye, se yo menm ki an chaj, se yo menm ki fè pati de Babilòn lè sa. M pa ka se mwen ki fè pati de Babilòn, m ap dirije w, m ap di w sa pou w fè. Se mwen ki gen dwa touye, menm pèp pa ou pa gen dwa touye moun. Se sa k fè nou te pote l ba Pilat a Ewòd pou touye, paske nou menm se sanse ti rèstavèk nou ye. Mwen menm Women pou m ta va ede ti vwayou sa, ti bòbè sa pote kwa. Ou pa wè sa nou sot fè lòt jou la, kalòt, kout pye, krache. Tout moun te wont. Yo di w menm disip Jezi yo tout te sere. Se nan epòk sa yo ke Pòl sòti apre ke Jezi te fin parèt nan au jour de la Pentecôte, epi Sentespri desann, e pawòl sa ke Jezi te di, al tann lè Sentespri vini, epi nou anfòm lè sa. Pòl kanpe li di, mwen m pa gen wont pou m fè mwen menm de levanjil. Donk se menm bagay sa ke nou wè nan 1 Samuel 17 vèsè 26, lontan lè Bondye t ap aji tankou Bondye, paske nan epòk sa te vini tankou yon sakrifis pou l kapab sove nou de peche. Donk ki vle di lontan se menm jan avèk David parèt, David di ki ti ensolan sa ki rele Goliath ki pèmèt l ap pale Bondye nou an mal, m pral jwenn avèk li. Paske lontan, moun pa t ka pale Bondye mal konsa. M ta ka di w lontan se te prèske menm jan avèk mizilmen. Konbyen moun ki konnen si w nan yon peyi mizilmen, menm isit moun pa pèmèt yo ap fè makak Allah? Paske y ap pran w, y ap pann ou. Menm isit, mesye, mesye ou ka konnen sa w wè y ap fè avèk lekrisyanis, y ap fè avèk pastè, avèk tout lòt yo, paske yo konnen ke ou menm, ou pa pral kanpe. Jan kòmsi m ta ka di w mesye sa yo ap kanpe pou yo di, kisa w di la la? Koupe tèt misye. Ou konprann sa m vle di w? Donk se konsa bagay yo te ye nan epòk sa a. Donk lè sa a ke Pòl te kanpe nan yon epòk kote tout moun ap fè, ap moke yo. Paske Bondye Izrayèl la te vin tounen kisa? Yon opwòb. Yon opwòb pa pou tèt li, yon opwòb pou kiyès? Pou nou menm. Donk se sa k fè ke nou menm ki kapab konprann, pa dekouraje, e bagay yo p ap fasil, paske nou menm ki sou tè sa a, depi se Bondye w ap sèvi, ou wè nan tout Bib la li montre w sa, ke se Pòl k ap pale, Pòl konn ap esplike kòman l ap pran baton. Ke se Jak k ap pale, ke se Pyè k ap pale, yo toujou di konsa, Apa nou sezi akoz de move bagay k ap pase nou? Nou pa konnen ke se bagay sa yo pou ki ba nou pasyans, pou ki ba nou lafwa. Se yon tès li ye. Donk, ki vle di, si w pa pase tès la, menm jan lè w lekòl, ou p ap ka monte pi wo. Tout tan w pase plis tès, tankou Moyiz, tankou Jozye, tankou mesye sa yo, ou sanse pli prè Bondye. Donk lè tès yo ap vini se pa kouri pou kouri, se desann nan lapriyè, pran epe w ke w jwenn nan Efezyen 6, se yon batay espirityèl ke w ye. Donk nou pral kòmanse avanse avèk ou vè lafen, paske lè nou rive. Donk, moman an vini kounye a la kote Bondye pral leve opwòb pa sèlman pèp li ki toupatou nan lemonn, men ann Ayiti tou. Paske Bondye se konsa Bondye travay lè bagay yo pi di se lè sa l pral delivre w lè w rive devan lamè wouj lame farawon dèyè ou e ou pa gen kote pou w fè se lè sa Bondye pral delivre w se lè sa Bondye pral di w bagay sa w wè ou pap janm wè ankò se sa k fè ke w wè ke nou menm ki gen pwoblèm tou toupatou pa dekouraje M pral kite w avèk yon vèsè, paske li deja prèske midi. Ann ale nan Lik, premye vèsè 25. Se te yon lòt opwòb ankò ke Bondye te retire, te woule, woule opwòb la. Sa se te pou manman Jan Batis. Pou moun ki konnen istwa sa a, Jan Batis se te youn nan prèt yo. Se te kou pa l ki te rive pou l te al fè sèvis li nan tanp lan. Epi, anj Gabriyèl te fè l konnen ke madanm li ki te esteril, Elizabèt, gen pou fè yon pitit. Epi misye te gen dout. Epi se sa k fè l te di, ou konn sa k pase? Mwen menm nan prezans Letènèl tout tan, epi m di w yon bagay, w ap doute. Bon, ou p ap pale pou jiskaske Jan Batis fèt. Sonje ke madanm lan se te menm jan tankou Ana avèk Penina. Donk, kòmsi madanm lan se te yon lèt yo te konn ap pale de li. Men, Elizabèt te nan menm eta a tou. Donk, Bondye, lè Bondye fè travay la, men se sa ke Elizabèt te di nan vèsè 26. Non, e pa vèsè 26 non. Vèsè 25, se pa sa, vèsè 25. Se gras Senyè a k fè m, paske li mete zye l sou mwen, epi li retire ki sa? Li retire opwòb, li retire wont, li retire inyomini devan tout ki sa? Tout lèzòm. Donk, pa bezwen pè nan ki sa w ye jodi a. Ke se isit ou ye, ke se Ayiti ke w ye, ke se nan nenpòt peyi, ke se Chili ke w ye, kote w ap pran opwòb, kounye a m fèk tande la gon kamyon ki chavire nan zòn ou kwè pa Panama. Men depi w tande kamyon yo chavire, se moun imigran k ap eseye antre isit, se toujou plis Ayisyen ou gen. Konbyen Ayisyen mouri? Ayisyen k ap mouri nan tout bagay Brezil yo, nan tout wout ki pral twouve anba pon yo. Donk tou sa se opwòb. Donk ki vle di, nan tout opwòb ki genyen, gon lè Bondye montre w li gen pou l woule opwòb la. Donk nan tout sitiyasyon ke w ye, ke se lakay ou, ou gen timoun k ap ba w pwoblèm, ou gen mari oubyen madanm k ap ba w pwoblèm, ou gen opwòb sou tèt ou kote ke ou pa vle mache pa pi moun, pou moun pa lonje dwat sou ou, kisa Bondye di l ap fè? L ap woule eprèv yo, opwòb yo pou ou, e ou menm, sa w ap fè an retou pou remèsye Bondye, w ap rele kote sa yo, tout kote ou pase, w ap rele yo kisa? Gilgal, ki vle di ke wòch la woule. Ke Bondye beni nou. Amen. Alelouya.